Kisa siy zodyak la ye? Siy zodyak la se youn nan 12 pati ki fè wonn syèl la kote syèl la pase pandan yon ane. Astwoloji sèvi ak siy sa yo pou li di kijan yon moun ye, kijan li panse e ki kalite bagay ki ka rive li. Chak moun gen yon siy zodyak dapre dat li fèt. Siy zodyak la divize an 12 siy. Nan siy sa yo n ap jwenn Belye. Belye a li kòmanse 21 mas, li fini 19 avril. N ap jwenn Towo ki kòmanse 20 avril, li fini 20 me. Jimo kòmanse 21 me pou l fini 20 jen. Kansè kòmanse 21 jen pou l fini 22 jiyè. Lyon Lyon kòmanse 23 jiyè, li fini 22 out. Vyèj kòmanse 23 out, li fini 22 septanm. Balans kòmanse 23 septanm, li fini 22 oktòb. Skòpyon kòmanse 23 oktòb, li fini 21 novanm. Sajitè kòmanse 22 novanm, li fini 21 desanm. Kaprikòn kòmanse 22 desanm, li fini 19 janvye. Vèso kòmanse 20 janvye, li fini 18 fevriye. Epi pou nou fini, n ap jwenn Pwason ki kòmanse 19 fevriye pou l fini 20 mas. Ebyen la fami, videyo nou pote pou ou, n ap di pou jodi an, mesye dam, se videyo kote nou vin pale w de Jemo oubyen Jemini oubyen Jimo, mesye dam, siy zodyak sa li menm ki t ap kòmanse 20 me pou l fini 20 oubyen 21 jen an, mesye dam, ebyen se de li nou vin rive pale w pou jodi an la, jan ke nou konnen l deja. N ap di eleman e siy sa, mesye dam, ki se Jemo, li se air oubyen van, jan ke nou konnen l deja, mesye dam, planèt ki domine e siy Jemo a, mesye dam, se Mercure, epi senbòl Jemo a li menm e vle di jimo, sa vle di e de moun oswa de tèt ki montre dualite yo. Kalite moun e n ap di Jemo, mesye dam, e se moun ki chanje, moun ki entèlijan, moun sosyal, moun ki renmen tande anpil. Lè nou di moun ki chanje, se moun ki kapab adapte yo rapid vit ansanm avèk yon anviwònman ki ka chanje byen rapid selon e n ap di jan sa ye bò kote pa yo, mesye dam. Si l pa an favè yo, y ap ka chanje byen rapid pou yo ka adapte yo ansanm avèk sitiyasyon an. Ok la fami, e n ap jwenn bon avèk move aspè ke moun Jemo yo yo menm yo gen lakay yo. Kote n ap di yo kominikatif, yo renmen e pale anpil, mesye dam, yo renmen e n ap di e renmen fè zanmi nan yon sans, yo chaje ak panse, mesye dam, yo konn gen anpil panse nan tèt yo, mesye dam, y ap reflechi, anpil ladan yo entèlijan. Nou pa ka di tout entèlijan, mesye dam, paske nou konnen li p ap janm ka tout a 100%, men anpil ladan yo, mesye dam, yo entèlijan, yo renmen reflechi, pafwa yo enstab, yo pa gen stabilite, mesye dam, yo renmen chanje opinyon, yo renmen pale e ansanm avèk anpil moun, mesye dam, yo renmen lè yo gen kè kontan, yo plen enèji, enèji pozitif, mesye dam, pafwa yo pa fin serye. Sa se konsa moun Jimo yo ye, mesye dam, e pafwa yo kriye anpil, yo renmen aprann, e yo renmen pale anpil, mesye dam, yo adaptab, jan ke nou te di l deja, mesye dam, nan kòmansman videyo a, yo renmen adapte yo avèk nenpòt ti chanjman ki fèt, men trè souvan, yo konn pa kenbe angajman yo. Nou ka menm di menm aspè, yo pa twò serye an, mesye dam, ok? E n ap di fason moun Jemo yo panse avèk fason yo aji, e yo fè anpil refleksyon, mesye dam, nou fèk sot di l, e yo konn poze anpil, anpil bokou kesyon sou lavi, de sa yo pa konnen tou, mesye dam, kèk kesyon ki parèt un peu bizarre, men ki parèt natirèl pou yo, bò kote pa yo, yo konn poze anpil kesyon, e yo chanje, yo chaje ak lide, nou te di l tou anlè a, mesye dam. Ok, ebyen, mesye dam, n ap di moun Jemo yo se konsa yo ye, mesye dam, e nan lide ke yo gen la, e lakay yo, mesye dam, yo gen de bò nan pèsonalite yo, yo ka amizan epi kalm, sa ka rive, mesye dam, nan moman w ap pale ansanm avèk li an, ou wè li eksite, li kè kontan, apre yon ti tan ou wè li gentan kalm, trè poze, oswa yo ka misterye epi yo pale anpil, sa ka rive, mesye dam, nan moman ou wè l rive nan yon espas, ou wè l trè poze, li misterye, moun pa konn kiyès li ye, moun pa konn anyen de li, men apre yon ti tan, ou wè li. tonbe pale anndan, li tonbe moutre moun men kiyès li ye, li enpoze l, li moutre moun se li menm ki la. Ebyen mesye dam, se konsa e Jemo an li menm li ye, yo pa renmen woutin, yo pa renmen lè y ap fè yon bagay chak jou. Jodi an yo leve yo fè yon bagay, demen yo leve yo fè menm bagay la, apre demen yo fè menm bagay la, yo pa renmen sa ditou. Yo plis renmen e lè y ap chanje bagay yo, lè gen mouvman nan bagay yo, ok. Yo renmen sa anpil. Relasyon avèk lanmou, n ap di mesye dam pou moun Jemo yo. Ebyen mesye dam, yo renmen, n ap di pale nan relasyon, yo renmen lè gen dyalòg, yo renmen kominike, yo renmen flirte mesye dam, n ap di avèk moun ki entèlijan. Se pa di nou di si moun nan pa entèlijan, yo p ap flirte ansanm avèk li, men gen mwens chans pou w bon, si toutfwa ou pa entèlijan, si toutfwa ou pa gen yon bagay ou ka aprann yo anplis, gen mwens chans pou w pa bon, ok, gen mwens chans pou w pa bon, gen mwens chans pou w bon, dizon, eskize, gen mwens chans pou w bon, e si w ap flirte ansanm avèk youn nan moun sa yo, ok. Si yo renmen w tout bon, avèk kè yo, yo ka vin pi bon zanmi w, pi bon patnè w. E, ok, la nou vin pase nan moman ki parèt pi enpòtan an. Ki siy ki mache ansanm avèk, n ap di moun Jemo yo? Moun Jemo yo bon avèk Balans. Ok, yo bon avèk Balans, yo bon avèk Vèso, epi yo bon ansanm avèk Belye. 3 siy sa yo, mesye dam, yo mache, n ap di trè byen ansanm avèk moun Jemo yo, mesye dam. E li difisil pou wè moun sa yo, yo stab nan relasyon. Nou vle pale de Pwason. Pwason Jemo, li difisil. Vyèj Jemo, li trè difisil. Epi Skòpyon Jemo, mesye dam, li ekstrèmman difisil pou wè e siy sa yo, yo menm yo fokis nan yon relasyon. Travay w ap jwenn ki plis mache pou moun Jemo yo, mesye dam, n ap jwenn se jounalis, e komedyen, pwofesè, e n ap di komèsan, n ap jwenn e menm entèprèt, mesye dam, ebyen moun sa yo, se jan de travay sa yo ki plis fokis, ki plis mache ansanm avèk yo. Rezon an senp, mesye dam, yo gen trè souvan, yo gen, n ap di mesye dam, enèji ki debòde, ebyen mesye dam, fòk yo pale, fòk yo toujou ap pale, fòk y ap poze kesyon, fòk y ap fè plis rechèch, ebyen mesye dam, yo fè sa ki mache ansanm avèk yo an, e nou di l jounalis, komedyen, paske fò l toujou ap degaje bon enèji an, mesye dam, pwofesè, nou jwenn komèsan ki toujou ap pale a moun, ki toujou ap fè zanmi, ok, nou jwenn moun medya epi ekriven avèk entèprèt. Ok, mesye dam, n ap di, e, bon, nou pa twò renmen travay ki fatigan, ok, e se konsa. Koulè ke nou ka di ki pote chans ansanm avèk moun Jemo yo, mesye dam, n ap jwenn jòn, epi n ap jwenn ble. De koulè sa yo, mesye dam, ki pote chans ansanm avèk moun Jemo yo. Chif chans Jemo, mesye dam, n ap di chif chans, mesye dam, si yon fanmi se Jemo li ye, li renmen frape ti bòlèt li, mesye dam, ebyen, chif n ap jwenn, l ap jwenn ki gen plis, li gen plis chans ansanm avèk li, mesye dam, n ap di se 3, n ap di se 5, n ap di se 23, nou ka di 03 30, 05 50, epi 23 32, mesye dam, kòm e chif ki pote chans ansanm avèk moun Jemo yo. Nou jwenn bijou ki pote chans pou yo tou, mesye dam, se silver oubyen agat. N ap afiche imaj lan la pou nou, mesye dam. Epi jou chans e moun Jemo yo, mesye dam, n ap di se mèkredi, ok, se mèkredi, jou chans moun sa yo. Mèkredi gen plis chans pou yon moun Jemo ap fè yon bagay pou yo aksepte l, si se yon demand, gen plis chans pou yo aksepte l nan demand lan yon jou mèkredi ke kèlkeswa lòt jou ke l ye a. Si l gon bagay l ap fè, mesye dam, nan mitan semèn nan, prefere li kite l pou mèkredi, paske mèkredi gen plis posiblite pou sa l ap fè a li rive nòmal, li rive bon, paske mèkredi, mesye dam, se jou chans moun Jemo yo. E lòt rezon ankò, mesye dam, nou ka di ki fè e jou mèkredi, mesye dam, se jou chans moun e ki pote siy Jemo yo, mesye dam, se paske nou ka di la fami mèkredi ki fè siy avèk Mercure, nou di Mercure, nou wè Mèki, ok, an kreyòl, ebyen, mesye dam, Mercure li menm se planèt sa nou ka di ki dirije siy Jemo a, mesye dam, ebyen, nou ka di Mercure, mèkredi, ki prèske sanble, mesye dam, se konsa yo wè e yo wè sa, ebyen, Mercure, mesye dam, moun yo di mèkredi li menm ki fè jou mèkredi an, se jou ki pote anpil chans. pou moun Jemo yo. Jan ke nou te di l deja mesye dam, chans men e jou mèkredi an ki pote anpil chans pou moun yo, se youn nan pi bon jou ki ka genyen nan semèn nan e la fami pou moun e Jemo yo fè negosyasyon, gen plis chans pou yo aksepte yo nan negosyasyon y ap fè a, gen plis chans pou moun Jemo yo mesye dam fè yon reprezantasyon ki parèt nòmal. E whatever sa yo gen pou yo fè a mesye dam, depi yo fè l nan jou mèkredi, gen plis posiblite pou l bon oubyen pou yo aksepte yo la fami jan ke nou konnen l deja. Ebyen la fami, se tout sa nou te rive pote pou nou mesye dam sou siy Jemo an mesye dam oubyen Jimo. Jan ke nou konnen l deja, ebyen la fami, si tout fwa gon bagay ou pat konnen, pa neglije lese yon kòmantè pou di nou men kisa ou pat konnen de siy Jemo a. Si tout fwa ou gen yon siy zodyak ou ta renmen konnen kisa li pote, ou ka mande nou tou nan kòmantè la mesye dam, men ki videyo pou nou fè pou ou, ebyen n ap rive moute ansanm avèk videyo sa, kote nou ka pote tout siy, kèlkeswa siy ou vle a, ou ka mande nan kòmantè la pou di men ki siy ou bezwen. Ebyen mesye dam, se te tout sa yo nou te rive pote, n ap di la fami pou siy Jemo, kote e ki chans li genyen, ki koulè ki pote chans pou li, ki jou ki mache ansanm avèk li mesye dam, ki planèt, tout sa. Ebyen mesye dam, se te yon plezi pou nou te rive moute avèk videyo sa pou nou, pou tout fanmi nou yo ki t ap ret tann nou avèk enpasyans. Ebyen mesye dam, n ap oblije lese nou pou nou ka al fè preparasyon. N ap di pou lòt travay, pou lòt demann ke e nou konnen bon fanmi an li menm li pral fè. Ebyen mesye dam, se te yon plezi e n ap ba nou randevou ankò la, e bò kò la fanmi trè byento pou yon lòt videyo.